Bonjou, bonswa ak tout moun. Men videyo ke mwen vin ansanm avè l jodi an, e 28 11è mwa 2020 an pou nou. Ok, kounye a se travay m ap travay la. Lapli ap tonbe, n ap wè ki kòman lapli ap tonbe e m ap travay, se travay m ap travay. Epi lè ke lè m fin travay, jodi an se, jodi se 28, e 28 11è mwa 2020, e yon jou samdi li ye. Kounye a m ap fin travay, epi apremidi an mwen gen 2 bon big zanman m, epi nou pral bwè anpil byè. Mwen ta swete ke pou nou gade videyo a ata final pou nou wè lè ke nou fin travay, pou nou wè kijan ke nou menm n ap enjoy nou, n ap byen pase l, n ap bwè byè. Ann ale, ann ale, ann ale, gade pou wè, kounye a se nan travay ke mwen ye. M ap travay, sèlman mwen ta renmen ke pou nou kite yon kòmantè nan videyo a. Ann ale, ann ale, sèlman m ta swete ke pou nou kite yon bèl kòmantè, epi pa bliye, pa bliye, mete ti dwèt pous la pou mwen, kite yon kòmantè, pataje videyo a avèk tout zanmi ke nou gen, nou kapab pataje videyo a. Ou wè kijan lapli ap tonbe? Ou wè lapli ap tonbe e nou gen, mwen gen obliga ke pou m travay. Lèske lapli ap tonbe, m ap travay, fò m resevwa e touris yo. Lè touris yo vin benyen ak madanm yo, yo vin benyen avèk pitit a yo, fò m kapab resevwa yo. Men mezanmi, pa bliye, pa bliye, kite yon kòmantè nan videyo an pou nou kapab jwenn lòt videyo ke m ap lage nan lòt semèn k ap vini an. Mezanmi, pataje videyo an, kite yon kòmantè k ale a sa ke mwen di an. Mezanmi, frè m e sè m yo, travay, fò nou travay. Lè nou vin yon kote travay pou nou travay, m ta swete ke pou nou pa fè vakabon, se travay pou nou travay. Anben ok, men manman penba. Kounye a la, Vadi, e Vadi gentan rele m nan telefòn, Fito gentan rele m nan telefòn, jodi a se bwè byè li ye jodi a. Men ou konnen menm si ke nou nan travay, yon lè tou, lè nou sot travay kanmenm tou, fò nou kapab enjoy nou. Lè ke nou pral manje pits, nou pa, lè ke nou pa manje pits, men nou bwè ti byè nou. Anben ok, mezanmi, se byè k ap pase, byè k ap pase. Kanmenm. Men kòm gen yon ti anjan nwa, e nan biznis nou ye an, so yo pa prèske, yo pa sikile, yo vrèman limyè pou yo ta sikile an, pou nou te ka byen wè tout sa k ap pase. Men kanmenm, zye nou pa pete, nou wè tout sa k ap pase. Tout sa yo se byè k ap pase, se mwen menm e Jimmy Lanmou, Domizil avèk Fito, avèk Vadi ki chita sou tab la, k ap boule lajan. Lajan fèt pou boule, an n pe pa pa pran lajan voye ba Jovenel Moïse anba, pou i ka ba zenglendo, asasen manje, pou yo gen kouray pou yo ka mache tiye moun nan lari. Mezanmi, pa bliye, pa bliye, kite yon kòmantè, k ale avè sa ke mwen di an, e Bondye va kontinye beni nou. M ap tann repons nou. Tchaw!